Ki lajan ki pi chè nan mond lan? Bonjou e bonswa ak tout moun k ap gade videyo sa. M ap mande pou nou abone ak chanèl la si nou poko fè sa. Epi peze ti klòch la pou n pa rate okenn nan pwochèn videyo n ap gen pou n lage yo. Nan videyo sa jodi a nou vin pale de lajan. Sa se youn nan yon seri de videyo n ap gen pou n lage sou chanèl la kote nou pral pale de lajan. Nou tout konnen trè byen se lajan k ap dirije mond la. Nenpòt sa ou ta bezwen achte se lajan pou gen. Nan videyo sa jodi a nou vin moutre w 10 lajan ki pi chè nan mond la. Piga nou konfonn lajan ki pi chè ak lajan ki pi pwisan yo non. Gad videyo a rive jis nan fen pou n pa rate anyen. Nimewo 10. Dizyèm lajan ki pi chè nan mond la se dola kanadyen. Kòd deviz li se CAD. Se lajan yo itilize nan peyi Kanada. Yon dola kanadyen egal 0.72 dola ameriken. Yon dola kanadyen egal 0.66 ewo. Nimewo 9. Nevyèm lajan ki pi chè nan mond la se dola ameriken. Kòd deviz li se USD. Se lajan yo itilize nan peyi Etazini. Yon dola ameriken egal 0.96 ewo. Uityèm lajan ki pi chè nan mond la se fran swis. Kòd deviz li se CHF. Se lajan yo itilize nan peyi Laswis. 1 fran swis egal 1.03 dola ameriken. 1 fran swis egal 0.94 ewo. Nimewo 7. Setyèm lajan ki pi chè nan mond la se ewo ewopeyen. Kòd deviz li se KYD. Se lajan yo itilize nan peyi ki fè pati Inyon Ewopeyèn yo. Yon ewo egal 1.10 dola ameriken. Nimewo 6. Sizyèm lajan ki pi chè nan mond la se dola dèzil Kayiman. Kòd deviz li se KYD, menm jan ak ewo a. Men mwen pa konn pou ki rezon. Se lajan yo itilize nan il Kayiman. Yon dola il Kayiman egal 1.22 dola ameriken. Nimewo 5. Senkyèm lajan ki pi chè nan mond la se liv stèling. Kòd deviz li se GBP. Se lajan yo itilize nan peyi Angletè. Yon liv egal 1.23 dola ameriken. Yon liv egal 1.12 ewo. Nimewo 4. Katriyèm lajan ki pi chè nan mond la se dina jòdanyen. Kòd deviz li se JOD. Se lajan yo itilize nan peyi Jòdani. Yon dina jòdanyen egal 1.41 dola ameriken. Yon dina jòdanyen egal 1.29 ewo. Nimewo 3. Twazyèm lajan ki pi chè nan mond la se riyal Doman. Kòd deviz li se OMR. Se lajan yo itilize nan peyi Oman. Yon riyal Oman egal 2.60 dola ameriken. Yon riyal Oman egal 2.37 ewo. Nimewo 2. Dezyèm lajan ki pi chè nan mond la se dina Bahreini. Kòd deviz li se BHD. Se lajan yo itilize nan peyi Bahrein. Yon dina Bahreini egal 2.66 dola ameriken. Yon dina Bahreini egal 2.43 ewo. Nimewo 1. Premye lajan ki pi chè nan mond la se dina kowetyen. Kòd deviz li se KWD. Se lajan yo itilize nan peyi Koweit. Yon dina kowetyen egal 3.24 dola ameriken. Yon dina kowetyen egal 2.96 ewo. Note byen, sa se top 10 lajan ki pi chè an 2020 an la. Nan ane k ap vini yo, nou ka toujou jwenn yon lòt lis ki diferan ke sa. Mèsi ak tout moun ki te gade videyo a rive jis nan fen. Avan m ale, mwen gen yon ti bonis pou nou. Yon dina kowetyen egal 367.26 goud ayisyen. Sa nou wè mezanmi? Gwo lajan! Mwen konnen gen anpil Ayisyen ki ta renmen al travay la.